Ayiti. Ayiti peyi. Jounalis antre nan bèk tout moun tèt fè mal, tout a di latris fè nou tonbe mal, prezidan nou yo toujou fè sa ki mal, se nan mizik nou ka pase bon jan mesaj pou tout ayisyen pran kouraj, pawòl sa yo fè miraj, lè li tan pou peyi a leve kanpe, tout moun, men pral gen respè pou lòt nan yon lòt vizaj, mesaj. N ap di yon gwo bonswa a tout zanmi, a tout fanmi. N ap di yon gwo bonswa a tout Facebook. N ap di yon gwo bonswa a YouTube. N ap di yon gwo bonswa a tout fanmi k ap swiv nou, k ap jèm videyo yo, k ap like videyo yo. N ap di yon gwo bonswa. E se tout yon plezi pou nou jodi a, pou nou di pèp ayisyen pran kouraj. Mesye, jodi a, Sendomeng, Gade kòman Sendomeng ap felisite Ayisyen. Gade kòman gouvènman Sendomeng lan ap felisite pèp Ayisyen, kòman pèp Ayisyen s on pèp ki depanse, s on pèp ki ka travay. Mesye, ann pran konsyans, jodi a, Gade konbyen milyon Sendomeng ap fè sou do nou. Mesye gouvènman yo, gade konbyen milyon Sendomeng ap fè sou do nou chak jou. Jodi a on jèn bezwen viza Sendomeng pou l jwenn li fò l gen anpil kontak. Konsil dominiken an, i mèt te fè 700, 800, 2, 3, 4 mil viza pa jou, tout ap vann. E li vann li nan pri l vle. E menm si l te di l nenpòt pri, e nou menm pèp ayisyen n ap achte l mesye. Mesye nou pa santi sa s on krim pou peyi a mesye. Tout ti jèn ap kite peyi a mesye. Tout ti jèn ap prale kite peyi a. Mesye, sa s on krim nou fè peyi a. Depi yon ti jèn kite peyi a, lè w rive ou wè jèn sa ou di, sa k ap fèt frè m? Li di w nou la, n ap boule. Kòman w kite peyi a? Monchè, ensekirite a fè yon nèg pa ka viv nan peyi a. Ensekirite fè yon nèg pa ka viv. Mesye, pran konsyans. Pran konsyans, mesye. Jèn yo pa merite sa. Granmoun yo, adil yo pa merite sa, mesye. Si w wè Lana Sobarama se yon seri de granmoun k ap kite peyi a, mesye. Granmoun ki te pou ki chita lakay, pou timoun ap okipe yo, k ap kite peyi a, mesye. Chili, Brezil, se yon seri jèn k ap kite peyi a. Yon seri de timoun k ap kite peyi a, mesye. Mesye, sa se yon krim, mesye. Jodi a, n ap sibi de sitiyasyon difisil nan peyi a. Kote lekòl pa ka fonksyone. Kote nou gon gwoup mèsenè. Nan gwoup mèsenè sa yo, gen pastè, gen direktè e mele ak tout gwoup moun nan gouvènman. Jodi a lekòl ouvri nan peyi a, apre 2, 3 mwa, yo mande touche. Apre timoun nan fin peye lekòl la, timoun nan fin peye lekòl la, 2, 3 mwa peyi bloke. Timoun nan pa ka ale, li gen obligasyon pou l peye tout ane a konplè. Mesye, sa s on krim, mesye. Kote n ap viv nan yon peyi, granmoun yo ap fè de sakrifis. Mwen, manman m fè anpil sakrifis. Anpil moun ap fè anpil sakrifis pou yo bay yon timoun yo yon edikasyon, mesye. Men, nou gon krim k ap fèt nan peyi a. Se pa jodi a krim sa ap fèt. Sa gen anpil tan krim nan ap fèt. Granmoun nan ap peye yon lekòl 2, 3, 4, 5 mil dola. Li te gen 4 mil dola li te voye nan lekòl la, li pa ka jwenn lòt 1000 dola a, ou voye timoun nan tounen, li pa konpoze. Timoun nan pèdi ane a. Pandan li gentan peye 4 mil dola, mesye. Mesye Leta yo, mesye, pran konsyans, mesye. Gen bagay k ap pase nan peyi a, mesye, pa moun ki pou ap di nou nou wè yo, mesye, nou viv yo. Lekòl pa t dwe yon bezwen pou yon moun ann Ayiti, mesye. Lekòl pa t dwe bezwen pou yon pèp, mesye. Kote yon pèp ki pa gen anplwa, yon peyi ki pa gen anplwa, mesye. Moun nan fè demach, li jwenn 2, 3, 4 mil dola. Dèske li rete yon 500 dola, yon 600 dola pou li bay nan lekòl la, timoun sa pa ka konpoze. E l ap pèdi ane a. Mesye, sa se yon krim, mesye. Jodi a, pastè yo, legliz yo, sispann ak yon pakèt bagay n ap fè anndan legliz yo. Pastè yo k ap ansenye moun yo rete nan mizè. Mesye, sispann ak sa. Mesye, nou gon peyi ki fini nan tout fòm, sou tout fòm peyi a fini. Afè n ap di moun nan nan mizè, moun nan nan grangou pou li rete la, mesye, sa pa fèt ankò, mesye. Nou nan 2021, jodi a, mesye. Afè n ap mete jèn tout lajounen, tout lannwit, mesye. Moun nan gen aktivite pa l, mesye, sispann ak sa, mesye. Si n ap fè legliz, fè legliz. Nou menm pastè yo, ansenye moun yo pou yo konnen yo nan mizè. Ede moun yo. Si w gen 2, 3, 4, 500 mil moun anndan legliz ou, on 2, 3 moun, fè on fason pou yo. Fè on fason pou yo. I mèt se moun k ap vin bale legliz la pou ou, i mèt se moun k ap netwaye ban yo pou ou, ede yo. Jodi a, e pa sèl gouvènman k ap bay pwoblèm. Pastè yo, direktè lekòl yo, lòt e lòt, tout moun ansanm, eksetera, jan m te ka di l la. Mesye, nou tout, an nou fè yon chèn kolaborasyon, mesye. An nou fè linite a ansanm, mesye, pou nou avanse ak peyi a, paske peyi a rive nan dènye moman, mesye. Peyi a rive nan dènye moman, twòp krim ap fèt nan peyi a, mesye. Twòp krim ap fèt. Tout mond lan konnen depi l gen grangou nan peyi, w ap jwenn ensekirite. Pandan ensekirite a, e pa sèl ann Ayiti li ye, mesye. Ensekirite a pa sèlman ann Ayiti. Ensekirite a nan tout peyi. Egzanp la, Jamayik ki gen George Ways. Jamayik gen George Ways. Sa se yon klan gang, yon klan bandi. Men l legal, li fè respè l. Gouvènman rekonèt li. Men jodi a, nou gon peyi ki gon lòt fòm ensekirite. Nou gon peyi kote gouvènman an ap envèsti nan ensekirite nan peyi a. Yon bagay ou pa ta panse. Paske jodi a, gon seri de zam w ap wè nan men jèn k ap viv nan moman sa la, zam sa yo, on moun pa doute kote zam sa yo soti. Nou pa gen kote k fè zam ann Ayiti. Kote zam sa yo soti? A chak moman yon jèn ap viv ann Ayiti, w ap pase de moman difisil. Jèn, ce sont des jeunes k ay lekòl, ki tèmine etid yo. Ce sont des jeunes ki anvi travay, ki gen fòs pou travay, mesye. Mesye, fè on fason pou jenès la, mesye. Jenès la fin mouri. Nèg yo grangou, mesye. Nèg yo grangou, gen nèg ki anvi met on bèl chemiz sou yo, yo anvi met on bèl mayo sou yo, pa ka, mesye. Men anvi met on bèl pantalon sou yo, pa ka. Paske yo nan nesesite, pa gen travay. E nèg yo santi yo gen fòs pou yo travay. Men sa pa janm ka rive sou yo, mesye. Mesye, fè on fason pou peyi a, mesye. Peyi a bezwen anplwa, mesye. Chak jou prezidan ap pale de ensekirite. Ou menm prezidan, ou menm nèg ki nan gouvènman, senatè, depite, mesye. Nou konnen nesesite pèp la, mesye. Chak jou moun ap vote, chak jou moun ap goumen pou yon sèl bagay. Chak jou moun ap rele anmwe pou yon sèl bagay, manifestasyon chak jou nan peyi a. Moun ap goumen, moun ap rele, mesye, pou yon sèl bagay, yo grangou, ensekirite. Men jodi a, pa gen peyi lòk ankò, jodi a se kidnapin. Kidnapin sa, mesye, fon kanpe sou li, mesye. Fon kanpe sou li. Sektè yo k ap fè kidnapin nan, mesye, ba peyi a yon ti chans paske twòp krim fèt nan peyi a, mesye. Ti pèp la pa bezwen sa yo, mesye. Jodi a, ann fon chenn solidarite, mesye. Nèg ki rich yo, nèg ki rich yo, ann fon chenn solidarite pou nou ede peyi yo. Nèg ki gen kòb nan men yo, mesye. Gran peyi yo, mesye. Nasyon Bahamas, Chili, Brezil, Etazini, Meksik. E pa prezidan ki desann fè travay nan peyi a, non, mesye. E pa prezidan ki desann fè sa. Se menm moun ki rich yo, klas mwayèn yo, klas medya yo, tout moun mete tèt yo ansanm pou yo avanse ak peyi a, mesye. Nèg ki rich yo, mesye, Sispann chofe lajan solèy, mesye. Ouvè de endistri men ak lajan sa yo, mesye. Ouvè travay ak lajan sa yo, mesye. Envèsti lajan sa yo pou timoun ka jwenn travay, pou tout moun ka konnen yo gon peyi, mesye. Nou gon peyi ki bèl. Ayiti son bèl peyi, mesye. M santi m fyè lè m nan peyi blan, blan ap di m, moutre yon foto d'Ayiti pou m ap rale Labadi, moutre blan pou blan ap di, wo, Ayiti bèl anpil. Ayiti bèl anpil. Poukisa tout Ayisyen ap kite peyi a konsa? Jodi a, Repiblik Dominiken ap fè dè milyon avè nou, mesye. Nou te ka fè l tou, mesye. Gade kòman jèn ap kite peyi a, mesye. Mwen, m pa viv nan peyi a. M pa kite peyi a pou ensekirite. M pa kite peyi a pou grangou. M chwazi m wè l nesesè, pa gen travay, pa gen anyen nan peyi a, m chwazi m di, ban m kite peyi a pou m al fè yon lòt esperyans nan yon lòt peyi. Men m santi m kontan dèske m fè yon lòt esperyans nan peyi a. Pandan m ap fè esperyans nan lòt peyi a, m ap envèsti sa m gen pou m envèsti a lakay mwen. Mesye dyaspora yo, mesye. Fon jan pou peyi a, menm lè m konnen nou redi anpil. Dyaspora envèsti nan peyi a anpil, mesye, menm lè nou pa ka reyisi sa. Paske dyaspora chak jou nèg yo nan bank y ap fè transfè. Ti mesye Chili yo, bank pa gen kote pou mete yo, se tèlman y ap fè transfè. Mesye Brezil yo, mesye Meksik yo, Nassau Bahamas, mesye. Chak jou pèp ayisyen ap goumen pou yo jwenn yon demen miyò. Men sa pa janm ka rive sou yo, mesye. Mesye, pran konsyans. Nou vote, nou vote prezidan sou prezidan, vote prezidan sou prezidan. Mwen menm pou pwòp tèt pa m, mwen m pa wè ki moun m te ka bay yon vòt. M gen pou m al vote. Se dwa m pou m desann Ayiti pou m al vote. Se yon bagay m renmen fè, m desann Ayiti pou m al vote. Se dwa m pou m desann Ayiti pou m al vote, mesye. Men kiyès m ap pral vote, mesye? Kiyès m ap pral vote? Mesye, fè yon bagay pou pèp la aplodi nou, mesye. Fè yon bagay pou pèp la aplodi nou. Fè yon bagay pou nou gon demen, mesye. Fè yon bagay pou tout moun di, wi, prezidan sa ap travay. Wi, prezidan sa baze sou bit devlòpman an. Mesye, travay, mesye. Paske ti pèp la pa gen kote pou mete kò a yo, mesye. M santi m wont, mesye. Tout ti jèn ap kite peyi a. Sa k ap mouri nan batiman. Sa k ap chache lavi, lavi wè yo anvan. Yo goumen, y ap pral chache lavi, lavi wè yo anvan paske yo mouri nan batiman, sa k mouri nan wout, sa w tande blan tiye. Mesye, twòp krim fèt nan peyi a, mesye. Anpil ti jèn, mesye. Anpil ti jèn ap kite peyi a, mesye. Anpil, anpil granmoun adilt ap kite peyi a, mesye. Lè w gade yon seri de adilt k ap kite peyi a, mesye, sa bò tèt fè mal, mesye. Moun ki te pou chita yon kote pou timoun yo ap okipe yo, pou timoun yo ap mete manje nan bouch yo, pou y ap ba yo love la, mesye. Y ap kite peyi a pou ensekirite, mesye. Twòp krim ap fèt nan peyi a, mesye. Nèg ki nan tèt peyi a, di yon mo. Paske peyi a pa bezwen sa, mesye. Jodi a, kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou pou tande timoun nan pral lekòl, yo kidnape l, mesye? Timoun nan pral lekòl. E nou menm pèp ayisyen nou gon sèl espwa. Ou mèt tande granmoun nan ta gon panyen sou tèt li, l ap mache vann nan lari a, ou tande l di, m ap vann ti komès sa la pou m ede pitit mwen an, demen pou pitit mwen an ka fè m moute yon bèl machin. Nou gon sèl espwa. Demen pou timoun nan li ka fè l moute yon machin. Lè nou pran timoun sa nou kidnape l, tout espwa moun sa, nou pran timoun sa nou tiye l, tout espwa moun sa li pèdi. Moun sa, w ap ogmante moun fou nan peyi a, mesye. Moun sa ou mèt wè l ap viv, ou mèt wè l ap viv men gon bagay nan kràn tèt li la, mesye. Mesye, lè li tan, mesye, nou nan 2021. Ou menm prezidan k ap travay. Si w santi w ka travay pou pèp la, travay, mesye. Mesye, pèp la bezwen fòs nou. Pèp la bezwen kouraj nou, mesye. Paske ti jèn yo anvi travay. Paske m santi m fyè, mesye, lè w wè ti jèn Chili a fè 3 mwa travay, l achte yon ti machin, li santi, m santi m fyè. Lè w wè jèn nan Nassau Bahamas, ou tande nèg la fè 4, 5 mwa travay, ou tande li di w la pran yon ti machin. Lè w di, ti Kia sa k fenk soti la, m pral pran l. Ti Chevrolet sa k fenk soti la, l pral pran l. Montero Sport sa k fenk soti la, l pral pran l. Sa se yon respè, mesye. Nan peyi deyò yo, ou konn sa yo di? Si nou pa konnen sa, ou konn sa yo di? Lè yo wè Ayisyen an ap woule yon bèl machin, yo di l pa Ayisyen, se yon Kolonbyen l ye. Yo di l pa Ayisyen, se yon Venezyelyen l ye. Nan peyi deyò, mesye. Sa, mesye, mwen pa konprann. Sèlman, si sèlman Ayisyen an, yo pa wè nan ki sans yo te ka mete l, mesye. Yo di, li pa Ayisyen, se yon Kolonbyen l ye. Mwen m viv sa menm. M viv sa menm, m wè sa menm. Kote nèg la ap mande w, ki nasyonalite w? Ou di Ayiti. Non, nou pa ayisyen. Nou pa ayisyen, pale verite, si se kolonbyen ou ye, mwen gen stil a kolonbyen, se kolonbyen. Mesye, mesye, li lè li tan, mesye, li lè li tan pou nou gon peyi, mesye. Kòman nou santi nou, mesye? Kòman nou santi? Di m kòman nou santi nou. Nou tande, nèg ap woule yon bèl machin, nèg ap woule yon bèl moto, nèg la fre. Ou tande li di, non, li pa ayisyen, kolonbyen li ye. Mesye, sa dwòl, mesye. Sa dwòl. Mesye, fò nou travay. Pèp ayisyen se yon pèp ki renmen bèl anpil, mesye. Tande w tande ayisyen rive nan yon shop, ou tande w bay 50, 30, 40 dola, l ap pran sa k pi chè, l ap pran sa k 100 dola. E chak jou ayisyen ap fè l. E chak jou ayisyen ap fè l. Ou tande yon chemiz fenk soti, ou tande chemiz lan fenk soti, yon Dolce Gabbana, yon Chelsea Jean, sa l te ye a, ou tande ayisyen di m ap mete l. E se tout plezi nèg yo pou yo mete l, mesye. Se tout plezi nèg yo. Nèg la te mèt fè yon mwa travay, li di pantalon sa k soti a, sa fenk soti, l ap woule l. E l ap woule l apre 2, 3 jou, ou ka wè l pran, li mete l sou li, lè li travay nan mason avè l. 2, 3 jou, wè l pran, li mete l sou li, selon metye, lè li travay nan elektrisite avè l. 2, 3 jou, wè l pran, li mete l sou li, lè li fè sa li vle avè l, paske se tout plezi epi te mete, li fè tout moun wè l mete. Mesye, se sa nou gen lakay nou, mesye. Ayisyen bezwen travay. Jèn yo bezwen travay, mesye. Mesye, fon fason pou peyi a, mesye. Nou gon peyi, nèg yo santi yo gen fòs pou yo travay. Men, nou pa ouvè pòt pou nèg yo travay, mesye. Mesye nan gouvènman yo, mesye. M t ap santi m fyè pou nou di m peyi a sou bit devlòpman. M t ap santi m fyè pou nou di peyi a ap chanje, gon chanjman k ap fèt nan peyi a, mesye. Kiyès nan nou la pou yon moun kwè ladan? Nou vote sou vote, vote sou vote, vote sou vote, vote sou vote. Nou pa janm ka reyisi, mesye. Nou pa janm ka reyisi menm yon jou, mesye. Nou pa konnen kiyès moun pou nou kwè ladan. Nou pa konnen kiyès moun pou nou bay yon vòt, mesye. Mwen m gen pou m al Ayiti pou eleksyon. E ou menm prezidan. Si ou menm ou deside pou yon pèp, mouvman sa yo pa bèl, mesye, nan figi moun. Yon pèp ba w yon pouvwa, pouvwa se yon pouvwa yo ba w yon pèp ba w yon pouvwa, pèp la di w manda w ap fini 7 fevriye, se tou nòmal ou chwazi ou fè eleksyon, moun nan k ap prezidan, l prezidan. Prezidan Martelly m felisite w paske mouche te prezidan Martelly te fè eleksyon menm lè sa te mal pase, sa te mal pase, men prezidan Martelly te demoutre w li fè eleksyon e 7 fevriye prezidan Martelly bay peyi a. Mesye, mouche, respè pou ou frè m. Respè pou ou kote w ye ak madanm ou ak pitit ou w ap byen viv. W ap byen viv. M di respè pou ou menm lè gen anpil bagay ki te mal mache nan peyi a. Men m di respè pou ou paske lè yon nèg gen yon manda pèp la bay, li chwazi dat la rive, li remèt peyi a, nèg sa demoutre w, li remèt peyi a, yon moun, moun nan k ap vini an, si w vle fè, fè, ou pa vle fè, pa fè. Menm lè gen anpil bagay ki mal mache. Menm lè gen anpil bagay ki pa fèt. Menm lè ou pa bay rezilta a, rezilta pèp la t ap tann nan men w lan, menm lè l pa rive jwenn li. Men, m felisite w. M felisite w, chè frè m. M felisite w. Paske sa s on bèl bagay. Men jodi a, prezidan sa k la, prezidan pèp la, monchè, panse yon lòt bagay. Chak moun gon deviz nan lavi menn. Chak moun gon deviz. Ou menm, deviz pa w, panse byen. Panse byen. Jodi a, sitiyasyon sa n ap sibi nan peyi a, se paske nèg yo, lè yo fin chèf, yo gitan konnen kote pou y al nan egzil. Nèg yo, lè yo fin ba yo pouvwa, yo gitan konnen apre yon tan manda pa yo a fini, y ap kite peyi a pou al viv nan lòt peyi deyò. Mesye, sa gen pou l fini. Se pa jodi, se pa demen, sa gen pou l fini. Paske, gon jou, pèsonn peyi p ap resevwa nou, mesye. Nou fè twòp krim. E pa pè. Manman m toujou di m sa. Tout sa w manje k pa pou ou, w ap gonfle kanmenm. Ou pa gonfle jodi, ou pa gonfle demen, w ap gonfle kanmenm e w ap remèt li kanmenm. Depi w pran yon bagay ki pa pou ou, w ap remèt li kanmenm. E pa jodi, e pa demen, w ap remèt li nan nenpòt fason. W ap remèt li nan nenpòt fason. Mesye, nou mande yon chans pou peyi a. Ti mesye yo k nan dyaspora mande yon chans pou peyi a. Mwen m santi m kontan si m ta wè peyi a sou bit devlòpman, ensekirite a fon poze, epi pou m santi m desann ak mennaj mwen Ayiti, m al pran ti plezi, m al nan Tropicana, m al nan Septan, paske m renmen mizik. M renmen mizik, m son melomàn. M al nan Tropicana, m al nan Septan, m al pran plezi m pou m ap pran plezi ak frè m, sè m, kouzen, kouzin, e zanmi m gen, m ap santi m fyè. M ap santi m fyè lè m al nan New Look, m al pran ti plezi m. Mesye, dyaspora bezwen relax kò l. Pa panse lè nèg yo nan peyi etranje ou panse nèg yo byen, mesye. Lè nou nan peyi etranje, travay n ap travay, mesye. Travay n ap travay, tèt n ap fè travay. Nou ap leve a 6 è di maten pou n ap la rantre lakay nou 5, 6 è ankò, mesye. Gen de fwa nou pa gen tan pou nou wè ti boubout la. Gen de fwa nou pa gen tan pou nou wè ti dyal la, pou nou ba l yon ti dyalòg. Men mesye, twòp krim. Se moman an, vakasyon, lè vakasyon rive, moman lè ou gen vakans, mesye, pou al nan peyi ou, mesye. Si peyi a bloke, kote m ap pral pran vakans lan, en? Si peyi a bloke, kote m ap pral pran vakans lan? Lè vakans rive pou m ap pral Labadi, pou m ap pral lakay mwen, m al pran plezi. M al viv sa m bezwen viv yo, mesye. Mesye, pitye pou peyi a, pou nou gon peyi, epi n ap viv baze sou yon lòt devlòpman. N ap baze sou devlòpman, deviz peyi a, yon sèl bagay se devlòpman, ann avanse vè lavan pou nou fon sèl. Ou menm ki dyaspora, ou menm k ap viv nan peyi deyò yo, mesye m felisite nou paske n ap travay pou pèp la. Dola 50 lan te ka ede yon pakèt moun nan peyi a. Dola 50 lan n ap bay chak jou a, te ka fè yon pakèt bagay nan peyi a. Men nou pa gen gouvènman, mesye. Mesye gouvènman yo. Ti mesye k ap prepare pou y al nan eleksyon yo. Mesye, pran konsyans. Pa ale nan eleksyon pou nou di n ap pral plen pòch. N ap pral ede fanmiy nou, n ap pral ede tout bagay. Wi, fanmiy nou ladan. Chak moun gen yon deviz lakay ou. Fò w ede fanmiy, fò w ede bagay, men fò w ba pèp la yon ti kal. Pèp la, ou mèt tande l ap rele anmwe, l ap rele anmwe depi l jwenn ti sa l bezwen an, li frèt. Mesye, m felisite nou, yon lòt fwa ankò, n ap rankontre. Mèsi anpil, mèsi anpil.